Mari m touche, eh, eh. Ouh, bebe. Vide kòb sou mwen, vide kòb sou mwen. Ouf, mèsi papi. Konbyen kòb ou touche le mwa ankò? 10 000 konbyen dola? Ah, ok. Sa w fè la? Kisa? Ban m kòb la, ban m kòb la, ban m bò sa, ban m bò la. Ban m, ban m, ban m. Ah, ah. Ou genlè pran m pou yon ti sina? E pa fant ki nonm non, e fanm wi ki nonm. Sa w ap di la? Ou genlè tonbe sou tèt. Ban m kòb la m ba w sa w ba w la. Ou pa konn sa w ap di a. Ah, e mwen lè w pral travay, k ap ba w kòb moto, k ap ba w kòb machin, k ap fè manje nan kay la chak jou, epi kounye a la pou w ban m yon kòb pou m pral ba w pou w ban m ladann. Oh, oh, ou genlè pran m pou yon ti sina. Sa pa kòb mwen li ye? Si w konn rankontre a ti sina, m pa ti sina, tande mwen menm, se fanm ki nonm mwen menm. W ap bezwen chak lè w pral travay w ap mande m, m ap ba ou. Ou tande sa m di w la? Sa m di w, fanm ki bò yo? Fanm Tigwav, natif natal cheri. Ou pa t konn sa? Ok. E pran m pran, e mele m mele. Ou poko mele cheri. Ou fenk kare mele. An, pou ta touche yon kòb, pou ban m kòb la pou m met nan valiz mwen pou chak lè w prale. An, ou bezwen al fini l nan baz? Ou bezwen al bay fanm li pou al bwè kleren pou al byen pase? Ou pa konn sa w di a cheri. Sa pral fè bon ti ji, bon ti diri cheri. Ok. Cheri w pa fè manje? Oh bebe m te kite yon ti manje pou ou la wi. E vre? Oh ben, met manje sou mwen. M konnen w ap renmen l anpil. E vre? Oh, banana sòs wi. Yeah, m konnen w ap renmen l. Bon, m goute m wè. Kòman w wè l bebe? Li bon? Sa sa ye la? Kòman sa? Sa yon banana sòs ou fè la? Sa l genyen? Gade. A bannann li ye? An wòch? Gade, sa son sòs, gade jan w bay dlo, gade. On yòy? Oh! M pa konprann ou. Oh. Sa vle di nou menm gason e konsa nou ye? Sa w fè la? Granmèsi chen se kout baton. An, imajine w sòti w al travay, ou pa konn ki valè piwèt, ou pa konn ki valè moun m mande, ou pa konn ki dèt m fè pou m te ka kuit sa pou w paske m konnen lè w sot travay w ap grangou, epi kounye a la pou w vini se mal w ap pale manje m nan. Ayayay, nèg okay, se byen yon bò ki M pa konnen menm lè w ap fè yon manje, menm lè m pa ta kite kòb nan kay la, w ap fè yon fè bagay la bon. Nèg okay nan sèso yo koke nou vre. An ou pa bay kòb, epi w ap opine konsa? Se lè w bay kòb. E menm si w te bay kòb tou. Ou vin ou jwenn manje a sale. Ou jwenn li pa gou, ou pran kè. Chak kiyè manje w pran ou yon ti dlo dèyè l. Apre sa lè w vire dèyè a w al vomi. Ou ankouraje fi a. Ou fè fi a santi l enpòtan. Majorite gason, depi nou sòti nou toujou gon jan n ap dekouraje madanm nou lè n antre li mèt fè manje a, nou gon jan n ap imilye l. Epi lè n al manje kay lòt fanm nou, li te mèt ba nou yon ti pastè a sòs pwa n ap manje l. Men m pa tolere sa ditou non. Men si w ap fè yon bagay, ou konnen m gen gou bouch mwen. E pa fòt ou non. Lè w konnen w gen gou bouch ou konsa bay kòb, met lajan nan kay la. Oh. Bann ben yon bò kite yon bò. Bann kou rèd, makoklen. Sa w genyen? M ap manje manje a wi. M ap manje wi, sa w gen la? Ayayay mwen. Mwen m konprann nou wi. M konprann ou byen. Ou pap fè sa ankò. E sakrifis m fè pou pa fè sa, m pap fè sakrifis ankò. M ap manje manje a.